Bonsoir, byenveni sou chanèl la Miss O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a mwen pral moutre nou kijan mwen fè on ti resèt chili. Pou nou kòmanse n ap bezwen on ti farin mayi, sa se 2 gwo kiyè farin mayi. N ap bezwen on tèt lay mwen rache, mwen rache on zonyon e mwen rache demi piman dous. N ap bezwen on mamit e pwa Miami, an anglè se pinto beans, ok, sa e ti mamit piti yo. N ap bezwen 2 mamit pwa wouj. N ap bezwen on ti kiyè poud zonyon, on ti kiyè poud lay, n ap bezwen on ti kiyè paprika. N ap bezwen on ti kiyè edmi poud chili a. Tout poud sa yo nou ka jwenn yo nan nenpòt sipèmakèt. N ap bezwen poud oregano a. E n ap bezwen lòt poud ki rele cumin. Ok. Si nou pa gen tout poud sa yo lakay nou, nan makèt yo vann poud chili a, nou ka achte pake sa, ti anvlòp sa, li gen tout poud sa yo ladan, li tou prepare pou nou, nou ka jwenn li tou nan nenpòt sipèmakèt, ok. Li rele chili. E n ap bezwen on gwo mamit e tomat ki pa gen po ladan. Ok, po a deja, yo deja retire po a ladan. N ap bezwen 3 tas dlo, n ap bezwen vyann moulen, e n ap bezwen on ti lwil doliv, apre sa n ap bezwen pwav avèk sèl. Pa bliye tcheke anba videyo sa kote m ap mete tout lis engredyan mwen itilize pou resèt sa. Ann kòmanse ti videyo sa. Pou nou kòmanse, n ap mete on ti kiyè lwil doliv nan chodyè nou. Nou mete lwil sa pou vyann nan pa kole nan chodyè a. Ok, sa k fè m pa mete anpil lwil. E mwen koupe vyann moulen m nan fè l fè 2 bout, pase nou wè e sa ete 2 liv edmi. N ap bat pou nou ti itilize 1 liv oswa 1 liv edmi vyann moulen pou resèt sa. Si nou renmen vyann moulen, si nou renmen vyann anpil tou, nou ka mete plis si nou vle tou. Kounye a sa m ap fè, m ap kite vyann nan pran koulè pou l pa gen okenn e koulè wouj la ditou. Kite tout pran koulè, an apre lè l fin pran koulè, m ap koule grès la, si gen grès ki ladan, paske gen de vyann ki gen grès, gen de vyann moulen ki pa gen grès. M ap retire grès ki ladan anvan mwen mete zonyon an. Nou deja wè vyann moulen m nan gen on ti grès ki soti nan vyann nan. Kounye a sa w ap fè, ou ka pran yon paswa, ou koule l, oswa ou ka fè jan m ap fè a, ou retire grès la, ou mete l nan yon ti bòl, paske grès sa, nou pa bezwen l, sa nou mèt jete l, ok. E mwen byen kontan mwen fè resèt sa, paske m konnen nan epòk bagay kowona sa, gen anpil moun se e pwa nan mamit yo achte nan makèt la. Si nou potko konn fè chili, si nou te gen pwa nan mamit nou achte nan makèt, nou ka itilize l pou nou fè resèt sa. Ok. Kounye a sa m ap pran, m ap pran lay mwen te rache a, m ap mete l ladan pou l ka kontinye fri avèk vyann nan. W ap pran ni zonyon an, ni piman dous la, n ap mete ladan tou. Ok. M ap melanje yo ansanm. Silvouplè, silvouplè, kontinye pran prekosyon avèk bagay kowona sa. Kontinye lave men nou, kontinye ba tèt nou distans avèk lòt moun. Ankouraje tout zanmi nou, tout fanmi nou pou yo fè sa tou. Ok. Kounye a sa m pral fè, m ap pran poud lay la, m ap mete, sonje m di nou se yon ti kiyè nan chak, m ap mete demi ti kiyè pou kounye a. E m ap mete lòt poud la tou. Sa m fenk achte l, li poko ouvri, eskize m, paske m te dwe ouvri l. Ok. Mete bouchon an ladan ankò. Fimen l. Pase kiyè. Kounye a m ap kite sa yo fri pou 2, 3 minit. Kounye a w ap pran pwa nan mamit yo, ou mete. Ban m di nou yon bagay, lè m ap itilize pwa nan mamit, mwen pa janm itilize likid yo, se sèl lè m ap fè chili, mwen itilize likid la. M ap fè yon videyo kote mwen konn kwit pwa nwa nan mamit, m ap montre nou kijan mwen retire tout likid la, annapre mwen fè pwa byen gou, malgre m retire likid la. Ok. Kounye a n ap mete tomat la. Mwen itilize anpil tomat nan pa m nan, men si nou vle, nou ka annik itilize ti bwat ki menm gwosè avèk bwat pwa. Ok? N ap mete dlo a. M ap mete 3 tas dlo. Chili sa, m ta swete li dire m on bon 2 jou. Paske m pral fè on ti pen mayi pou m manje avè l. M ap ba nou resèt sa tou, k ap vin sou nou. M mete on ti pwav. Kounye a, m ap kontinye mete rès epis yo. Sa e poud lay la, poud zonyon an. Ok. Sa se poud oregano a. Pa bliye m mete tout lis engredyan yo, anpi tou ki valè pou nou mete anba videyo a. M ap mete poud chili a. M ap mete paprika. Chonje m di nou, si nou pa gen tout poud sa yo, nou annik mèt achte ti anvlòp ki rele chili powder a. Si nou gen yon ti anvlòp sa, l ap ranplase tout poud sa yo m ap itilize a. M ap mete koumin nan. Ok. Kounye a m ap mete farin mayi a pou l ka kenbe l. Pou l ka fè l fè yon ti pwès tou. Bwase tout bagay ansanm. E m ap mete yon ti sèl tou piti ladan. Kounye a w ap desann dife a sou lo, kounye a w ap kite sa kwit e dousman, nou p ap moute volim nan. W ap kite l kwit pou yon bon 30 minit. Men tanzantan, n ap tcheke l, m ap montre nou tou lè tomat la fin kwit, jan m ap kraze tomat la. Ok? M a retounen pou m montre nou kijan pou nou fè sa. Nou wè chili a kòmanse bouyi malgre mwen desann nimewo fou a ba. Sa n ap fè lè m te di nou kraze tomat la, n ap pran tomat la avèk kiyè bwa, n ap kraze l. Ok. Tou fasil, pa difisil ditou. Konsa, e w ap fè yon ti bwase l, kounye a kite l kontinye kwit. Men bat pou kraze tout tomat yo, paske lè n ap manje l, nou pa bezwen pran yon gwo bout tomat konsa pou nou manje. Ok. M ap kontinye fè sa, epi m ap kontinye kite l kwit tou. Nou wè chili a gentan fin fèt, nou wè jan li vin pwès. Ok, sa soup sa fini. Mwen pral byen enjoy sa avèk, jan m di nou an, avèk pen mayi. M ap vin fè pen mayi a pou nou. E sa, lè m manje sa, mwen mete yon ti tabasco ladan, bon bagay nèt. Nou ka konsève sa, si nou vle, nou ka friz li, lè nou ap itilize l ankò, sa, swa nou mete l nan chodyè, oswa nou mete l nan makowe a. E silvouplè, pa bliye abone avèk chanèl la. Mwen ta swete tout ti resèt sa yo ede nou anpil nan pozisyon tout moun ye a. Mwen konnen kounye a tout moun gen, anpil moun gen pwa nan mamit lakay yo. Mwen ta swete ti videyo sa ede nou. E pa bliye abone avèk chanèl la, pataje ti videyo a tout zanmi nou, tout fanmi nou. Apre sa, mèsi anpil paske nou gade videyo a. I love you for watching. N a wè nan yon lòt videyo. Bye bye.